Te leve m bwote tout afè m nèt, m te kite kay la vid. Mwen retounen ankò koz kote m te ye a. Se matant mwen ki te peye l pou m pase ak fanmi m, kouzen m, ti kouzen m, ti kouzin mwen ki vin etidye isit. Rezon mèt kay la yo tèlman strik. Alo, alo, bonswa, mesye, medam, kòman nou ye? Kòman nou ye? Jodi a ankò se Dani ki retounen lakay nou ansanm avèk yon lòt videyo. Medam, voice sa mwen pral kite l pou nou, pou nou tande l. Lè ke nou fin tande l, kisa ke nou pral fè? Nou pral kite yon kòmantè pa rapò de sa ke nou tande a. Jis yon kòmantè pa rapò de sa nou tande a. Mwen pa di nou vin joure m, vin lapide m. N ap bay opinyon nou de sa ke nou tande a. Avan tou, m ap di mèsi ansanm avèk ou menm ki te deja abòne ansanm avèk chanèl la. A chak videyo ke mwen poste, ou pran le tan, ou pran le swen ou, ou tande videyo sa e ou kite yon kòmantè pou mwen e ou kite yon like pou mwen. San ke nou, nou konnen ke mwen p ap avanse. Mwen di nou tout mèsi anpil, anpil. E ou menm ki pral tande videyo sa, ki pral gade voice sa, m ap mande ou pou kite yon kòmantè de sa ke ou tande a, ok? Ret tande voice lan, mes chers amours. Matant mwen ki te peye l pou m pase ak fanmi m, kouzen m, ti kouzen m, ti kouzin mwen ki vin etidye isit. Rezon mèt kay la yo tèlman strik, yo vin wè m nan kay la, epi yo gen de timoun avèk mwen, e pa menm de, de bebe avèk yon lòt timoun, m gen twa pitit timoun nan men m nan lari, epi mèt kay la di y ap fè yo bay kay la, paske kay la vin gen twòp moun ladan l. Mwen menm mwen oblije retounen nan kay la la, m bwote, m retounen ankò, fè yon tolalito ap mache avèk timoun yo nan men m, poutèt pou m ka gen letan pou m ka chèche apatman. Nou konprann sa m di w lan? Chèche apatman. Nou konprann sa m di w lan? Pou m ka chèche apatman mwen menm. Aktyèlman la m nan chèche kay. Pou fanmi m reponn, pou yo fè m anfème apatman pou yo mete m. Nou konprann sa m di w lan, sè m? Menm kote a manzè sòti ankò a Deniex. Menm kote a li ekri mari m nan nan telefòn epi mi sa telefòn nan se nan men m li ye. Li di, oh m pral antre la wi, oh m anvi konyen pou konyen mwen rapid la lè m antre. M ap antre tou la m sou konyen. Telefòn nan nan men m, m voye mesaj ba manzè, m di, m voye voice ba li, m di cheri, enben vin konyen non, se mesaj la se nan men m li ye wi, enben mwen kwè mesaj la tande, dezole. M voye mesaj ba li sou menm telefòn mari m nan, epi li di mari m nan vin konyen an. Ou konprann? Epi sa w tande a pitit. M kòmanse dedouble nan kay la, m di manzè ban m kay mwen. Mwen rale chèz anba bouda l, voye malèt li deyò, voye afè l deyò, m fout li atè. M lage l atè sou chèz la, m fout li deyò la, se kouri l kouri pye atè la. Mwen ap, timoun yo la, m ap mare, m ap pran, rele moto, kouri fè al avèk li, l al fè, l al desann yon lòt kote. 5 jou pa pase, lè m vini la, sa lè m te gentan kite, m kite kay la pou li wi. Lè m retounen la, m jwenn manzè chita nan sal a manje m de pye l anlè. M di, a, yo di bouzen pa konn wont, ou pa konn wont, ou je w chèch anpil si w ka mete zago w la. Menm lè yo ta peye w pou vin nan kay sa, ou pa t sipoze vin ladan l. M kòmanse ap bay manzè kout boutèy nan mouda l. E mari m nan k ap kenbe boutèy yo, lòt ti mesye yo te la tou k ap bare manzè. Konprann? Epi kounye a m di Niki konsa ke pou l fè m byen ansanm avèk li. Niki di, oh, epi li gen pou l vini wi, bagay, li gen pou l vini Sendomeng wi. E m di, e vre, m di, epi kòb mwen la nou desann, nou pa fè l desann la. Mwen menm wi, sè m. Mwen menm wi. E sa k fè m toujou di se sou moun mwen k mete m la. M di bon, l ap antre, nou pa tounen la, nou desann lakay mwen, nou pa tou fè l desann, epi nou wè m li valè chanm mwen lan, la ki vid, ki tou gen kabann bagay san pwoblèm. Bagay epi Niki di ok, l ap ban m kontak li, ban m kontak li, men pale m avèk manzè, manzè vin di konsa ke pou m ba l marenn tifi m nan, m gen yon tifi ki gen 7 mwa, m di l ok, sa fè ya youn ap rele lòt makomè, manzè di m l ap vini, manzè di m men la, men madi nan madi, manzè vin di m l ap vini rapid. Li di m l ap vini, li fè m pale a yon nèg ke li gen lòt bò, nèg la di ok se mwen l fè konfyans avèk madanm ni, li mwen l fè sesi, m di pa gen pwoblèm. Epi sa w tande a la, mwen menm avèk mari m, m pran Uber, m peye Uber, mwen menm avèk mari m desann, m al chèche manzè nan estasyon an. Ou tande m wi? M desann m al dèyè manzè nan estasyon an, epi nou monte ansanm avèk li, epi m bay manzè chanm prensipal mwen, m ap dòmi atè avèk pitit mwen. Epi menm kote a sè m, Se rete m rete m pa ka konprann bagay la nan kay la. Mari m chanje avè m, li chanje avè m, epi li deklare m ke o mari m renmen madivin, an nou fè, an nou bay mari m plezi. M di men non, m di si mari m te renmen madivin, li te bezwen sa, li ta met madanm ni chita, se avè m li t ap pale pou l di m konsa ke li renmen sa, epi mwen menm mwen t ap konn kòman m t ap jere sa, si m vle ba l plezi, m t ap ba l plezi. M di misye pa gen prensip. Epi menm kote a, nan de twa jou, semèn. Chanm nan tou touni a 2 zè di maten. Ti pitit la k ap dòmi ki fè m pantan, epi m pa jwenn misye kote m nan ye, m kote a m leve, m wè l ap sot anndan chanm kot mwen ye a. M di sa w sot fè anndan chanm kot ou Diana? Lè m antre m jwenn manzè chita ak kilòt. Oh! E Junior sot fè anndan kote w la la Diana? Kounya la menm. Li di, oh, m pa konnen non, se kouche m kouche, omwen misye vin mande m fanm, misye vin manyen m. Te gen pil fanmi m ki sot Ayiti, tout te desann la, m tèlman sezi. M pa ka pale pou moun yo pa konn bagay la, pou bagay la pa rive nan bouch fanmi m, jou swa m tou pe. Epi sa w konnen k pase? Manzè ap ekri m nan telefòn, ap di m, oh mari w bezwen plezi, antre non, vini non. Ou p ap vini? M di non, m p ap antre, di l ke m pa vle. Se ou menm k ap fè chwa, k ap di m men sa pou m fè. Hein? Mesye medam, bon, kounya mwen kite voice sa pou nou, pou nou ale tande l. M panse ke lè nou fin tande voice sa, nou ap kite yon kòmantè, nou ap kite yon kòmantè de sa ke nou tande a. So, si sa ke yo di an, si se ta vre, jan mwen menm tou se tande m tande voice la, ok, mwen pa t la. Si yon moun ta fè yon jan de bagay konsa pou ou nan yon peyi etranje, ou pa gen yon grenn moun, li desann kabann li pou li mete w, so, si ou fè yon jan de bagay konsa, li pa bèl, li pa bèl, li pa ditou, li pa bon ditou. Franchman, mwen tande voice la, mwen sezi, ben, kòm se yon jèn fi m ye tou mwen menm, mwen jis pataje l ansanm avèk nou. E menm pa pataje l ansanm avèk nou pa move entansyon. Men m jis pataje l pou fanatik mwen yo, pou nou kapab tande voice la, menm jan mwen m sot tande l la. Men antoulèka, sa fè mal. Sa fè mal, se wont. Epi, mwen menm kòm yon jèn fi tou, kisa ke mwen kapab di mesye a, ou pa gen respè pou madanm ou, ok? Menm si ou te pran manzè, ou te mete li lakay ou, menm si se manzè t ta met kòd nan kou w pou w ta fè yon bagay konsa, ou te ka pran, ou mennen yon kote nan otèl, dayè Sendomeng plen otèl, ou te ka mennen nan yon otèl, men se pa andedan lakay ou a pou ta asepte pou manzè ta mande w pou fè yon bagay konsa ansanm avèk li. E anplis tou, Widiana, ou manke anpil, si se yon mal yo fè w, ti cheri, m ap priye Bondye pou ou, paske sa ou ke ou fè a sanble ou pa konprann ni. Ben, m pa ka di plis nan videyo a, mes chers amours, an nou rete tande l.